akonpaye nou nan priyè nou. Pastè a ka soutni nou, youn kapab soutni lòt. E sa m renmen nan Bondye, menm jan w bezwen priyè m kounye a, menm mwen menm tou, m bezwen priyè w tou. De tèl sòt ke pou m pa vin pran pòz enpòtan m ke ou menm, pou pa vin konnen mwen plis pase w kounye a, nou tout gen aksè pou n al kote devan Lesenyè. Ou wè enpòtans lapriyè? Ou gen aksè kounye a pou w pale ak Bondye. An dotre tèm, m pa bezwen pran woulib sou moun pou al kot Bondye. Menm jan Bondye ka tande m nan, li ka tande w tou. Ou pa bezwen ap vin di, Pastè, priye mwen, m pa kapab ankò, priye pou mwen. Menm jan m ka priye pou ou, ou ka priye pou mwen, ou ka priye pou tèt ou tou. Donk, sa vle di ke se degaje w plen tank ou lakay Bondye. Pa ka fè plede pran woulib, se degaje w gen kontè pa w. E jan m te di w avan yè a, lè Bondye wè w pa kapab, li ka mete moun sou wout ou pou lapriyè, pou ede w lapriyè. Paske l wè w febli. E lè l gade, gon kote l rive, li remake ke sa w ap travèse a plis pase ou, li konn fè le Sentespri de Dye ede w nan feblès ou pou lapriyè pou ou. Ou si nou tande sa m di a la a? Ou si nou konprann sa m di a la a tou? Depi nou konprann li konsa, n ap konprann enpòtans levanjil. Moun p ap fòse w lapriyè, ou p ap bezwen mache dèyè yon pwofèt pou ba w komisyon. Ou p ap bezwen mache dèyè yon pwofèt. Pafwa lavi pwofèt la pa menm bon menm. Èske w ap mache dèyè pwofèt la? Se pou konnen menm jan Bondye ka sèvi ak pastè entèl, li ka sèvi avè w menm jan, se sèlman se lage w nan men Lesenyè. E lakay Bondye pa gen favoritism. Sa vle di ke pa gen moun pa lakay Bondye. Sèl mwayen yon moun ou moun pa Bondye, se lè w mache dwat nan levanjil. Lè w mache dwat nan levanjil, ou se zanmi Bondye, ou se zafè Bondye, menm jan Bondye ap pale avè m nan, li ka pale avè w tou menm jan an. Donk men privilèj nou genyen. Lè otè a di sa, mwen dakò avèk otè a ki di lapriyè se yon mwayen de kominikasyon, li mete nou an kontak dirèk avèk le Kreyatè, avèk Bondye vivan, li mete nou an kontak. Sa vle di ke lè w pran jenou w, w ap lapriyè, se dirèkteman priyè a monte vè Bondye. E derespektan ke Satan te konn fè lontan pou l ap kenbe priyè lòm nan, Satan pa ka fè l ankò. Li te fè l ak Danyèl, men kounye a l pa ka fè l ankò, paske lè w ap lapriyè, gen yon kontak dirèk ki fèt, paske Leseyè di, pa mwayen pawòl li, moun k ap adore m, adore m ann espri e an verite. Se sèlman yon bòn dispozisyon ou bezwen. Ou ka lage w, ou ka kouche pou lapriyè. Ou ka chita pou lapriyè. Ou ka ajenou pou lapriyè. Reponn mwen non. Ou ka ajenou pou lapriyè. Ou ka kanpe pou lapriyè. Ou ka fèmen zye w lè w ap lapriyè. Ou ka kale je w lè w ap lapriyè. Gen moun ki konn di w se je fèmen pou lapriyè. Ou ka ouvè je w mwen di w. Paske se kominike w ap kominike ak Bondye. Menm si sa m ap di a la ou parèt yon ti jan endesan, pandan w nan twalèt la w ap pale ak Bondye. Oh alelouya! Pandan w nan twalèt la m di w ap pale ak Bondye. Pandan w nan twalèt la, lè fini w ap di Seyè, mwen di w mèsi. Seyè, mwen louwe non w. Paske gen moun se tib yo mete. Men mwen menm ou fè ponp lan travay. Ou fè m ale alasèl. Se operasyon pou m ta fè. Men ou menm ou fè m gras sa. Kot legliz la? Kot legliz la? Men mwen menm ou fè m gras sa. Pandan w ap twalèt la wi. Pandan w ap twalèt la wi. Lè fini w ap di Seyè, mwen di w mèsi. Pandan w ap pipi a wi. Lè fini w ap di Seyè. Petèt bagay sa nou konn pa konn wè yo. Gen moun se bagay yo konn mete katetè kòman yo rele yo a. Y ap mete pou yo pou ranmase, pou rale pipi a, rale l mete l deyò. Paske l pa ka ret anndan w twòp. Pandan w antre nan twalèt la, ou wè se ou menm k ap pipi a. Se pa yon bagay yo mete pou rale pipi a. Pandan w nan twalèt la, w ap fè yon priyè de remèsiman a Letènèl. Seyè, m louwe non w. Mèsi Seyè pou lasante. Mèsi Seyè dèske se mwen k al nan twalèt la. E pa pote yo pote m ale. Se pa 911 ki fèt. Se mwen menm ki deplase. Lè w wè w dòmi, lè fini wè w leve nan maten. Epi pandan w leve, ou wè pye yo fè mouvman, ou wè pye yo ka deplase, sèvo a pase lòd, ou wè pye a fè mouvman, epi nou kanpe devan Bondye, w ap fè yon priyè d'action de grâce, w ap di Seyè m di w mèsi, Seyè m rann ou aksyon de gras, Seyè mèsi dèske m ka leve pye m toujou, Seyè mèsi dèske m ka mache, Seyè m di w mèsi dèske m ka leve men m anlè. M ap wè si gen moun k ap di Bondye mèsi aswè. aswè a. Seyè, m di w mèsi dèske men m anlè. Seyè, m di w mèsi dèske men m anlè. Seyè, m di w mèsi dèske men m sou volan machin nan. Seyè, mèsi dèske kouto a nan men m. M ka kale bannann nan. M ka kale patat la. Seyè, m di w mèsi dèske m kanpe bò dife a. M ka fè manje pou mari w. Ou ka fè manje pou pitit ou. M ap wè si p ap gen bri nan sal la. M ap wè si p ap gen eskandal nan sal la. Seyè, m di w mèsi. Seyè, m louwe non w. Seyè, m ba w glwa. Seyè, m egzalte non w. Gad yon priyè, gad yon priyè. Seyè, m louwe w. Seyè, m ba w glwa. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Gade m leve maten an. Pou sa m pase nan nwit lan. Pou konba m pase, pou jan m batay nan nwit lan, mwen konnen m pa t ap leve, men maten an men m leve, men m rive m pase jounen an, men m rive m ap ba w glwa, mwen monte machin nan, mwen pran direksyon machin nan, m kenbe volan an, Seyè m ba w glwa. Konbyen moun k ap di Seyè a mèsi aswè a? Konbyen moun k ap bay Seyè a glwa aswè a? Konbyen moun k ap louwe Bondye aswè a? Oh, alelouya! Yon bagay mwen di souvan, pa kite moun adore nan plas ou. E m vle nou kenbe pawòl sa a. Pa janm kite moun adore nan plas ou. Si y adore nan plas ou, y ap beni nan plas ou. E pa janm kite moun chante nan plas ou. Pa kite moun chante pou ou. Paske lè w ap chante, se paske w rekonesan k fè w ap chante. Donk li enpòtan pou nou rete devan Bondye nou an ki ba nou lavi. M santi m beni wi. Ah, an verite m pat bezwen di anyen ankò m santi m beni. Moun ki beni yo fè m wè pla men w, moun ki beni avè m. Moun ki beni fè m wè pla men w, moun ki beni fè m wè pla men w. M pral ba w, m pral ba w, m ap raple w yon sekrè nan levanjil. Pa janm tande levanjil pou moun. Tande levanjil pou tèt ou. Tande levanjil pou tèt ou. Sa sa vle di? Pa janm di legliz la pa gen anpil moun ladan yo pou pa konsantre pou lapriyè, pou tande levanjil. Paske anpil fwa lè Bondye bezwen pale avè w, se pa nan mitan foul li pale avè w. Oh alelouya! Anpil fwa le Senyè pale ak disip li yo, li retire yo nan foul la, epi li chita pou l pale avèk yo. Gon pyèj predikatè parèy mwen yo pran. Depi yo wè foul, depi yo pa wè foul, yo pap preche levanjil. Depi yo pa wè foul, yo pap preche levanjil. Bib la di kote de twa reyini. Alelouya! Menm si n pa wè Leseyè, men li nan mitan nou. Konbyen moun ki kwè Leseyè nan mitan yo? Konbyen moun ki kwè Leseyè li la, li la, li la, li la, li la? M t ap tande temwayaj, m pa konn si evanjelis la t ap tande, sèvant lan di w li fin a yon ponyèt fè mal. Sèl li k konnen kòman l t ap fè l mal. Li vin avèk yon pye fè mal. Èfini pandan l nan prezans Bondye, li santi Bondye soufle lavi sou li. Èfini l ap danse devan Bondye. Gen moun ou wè k ap danse devan Bondye, si w pa ka danse ou menm fèmen bouch ou pa di anyen. Paske se li k konnen sa Bondye fè pou li. Alelouya! Se li k konnen kot Bondye sot avè l. M ap presize vre. Se li k konnen kot Bondye sot avè l. Se li k konnen ki wout Bondye fè avè l. Pa janm fè levanjil pou foul. Tankou gen moun li di w se kote gen pil moun pou l ale. M pap di w non, men anpil fwa gen benediksyon pou w pran. Se pandan ke nou reyini ansanm, youn konn lòt, youn ka pale ak lòt. Gen de kote w mache, yo pa menm konn si w egziste menm. Yo pa menm wè si w pa la menm. Yo pa menm konnen si w pa la. Ou pa menm sou je, paske w nwaye nan foul la. Beni swa Letènèl lè Bondye mete nou yon ti kote ansanm, li mete nou yon kote, m pap di ti kote, li mete nou yon kote ansanm pou nou sèvi Bondye. E pa paske w pa wè 5000 moun, ou pa wè 2000 moun, ou pa wè 500 moun pou di oh aswè a pat gen revèy. E ou menm ki vin la, sa w ye? Lè w vin la, w vin la pou 20 moun wi. Ou vin la pou tout yon fanmi wi. Se bagay serye map di w la la wi. Gon dimansyon ou ye de Bondye. Ou gen fanmi w sou kont ou wi espirityèlman. Ou gen fanmi w sou kont ou. Se ou k responsab pou lapriyè pou fanmi an wi. Oh aswè a pat gen anpil moun. E pa pou anpil moun ou vin legliz. Ou vin legliz pou nanm ou dabò. Oh alelouya. Pastè, mwen pran yon egzanp nan kowona a. E sa fè m di, moun pa gen dwa sèvi Bondye pou moun. Nan lè kowona, pastè, pou w byen ak yon moun, lè fini se lwen w kanpe, pou w ap di l, oh, kòman w ye? Se lwen ou kanpe, pa pwoche bò kot moun nan. Ou oblije met yon bagay nan bouch ou, paske anndan w gon pwazon mòtèl, paske m tande lasyans di, depi yon ti krache sot nan bouch ou, li tonbe an kontak avèk moun nan, moun nan ap pran kowona. Tèlman lòm te fin fayi, li pa nan afè avèk moun. E sa k fè m vin konprann levanjil la ki di, le salut est personnel, pa gen moun k ap mouri avè w vre. Non, pastè, menm si moun nan te renmen w vre, li pa ka mouri avè w. Lè m di bon kouraj, l a di adye. M sonje gon pawòl ki pase, m pa konn si l te rive isi a. Men l te rive lakay la, se lè a m ap wè degre pwotestan vre. Bib la di, le salaire du péché c'est la mort, sa pa di yo anyen, men yo tande kowona ap touye moun. Pou yon ti fi parèt, li di yon pawòl, li di bib nèf pa ladan l. Men se bib ki sèvi deja. Li di, w ap gade pou wè, w ap pran plim cheve. Ou pral pran plim cheve a, w ap bouyi l pou pa mouri. Tandiske ki sa l ye, yon pwason davril ti fi a ap bay. Gon frè k rele mwen, frè a di m pastè, men sa m mande, kisa w di nan sa? Èske m mèt bwè l pou m pa mouri? M di oh! Fè m sezi. M di nan dimansyon levanjil ou ye la, pou moun di w pran plim cheve w al bouyi l, lè sa m ap vin konprann gen moun ki fè l vre wi. Pastè gen moun ki fè l vre wi. Pa di m ou te fè l non ou menm. Pa di m, pa di m ou te fè l, ou pa fè m sispèk ou. Pa di m ou te fè l non. Pran plim cheve. E ki kalkil tifi a fè evanjelis? Se yon kalkil li fè. Depi ou abitye ouvè bib gen ti grenn cheve k ap sot nan tèt ou k ap tonbe nan bib la. Men si bib la nèf, li p ap jwenn cheve. Kounye a l fè kalkil la, e fini bagay la gaye an Ayiti. Men sanble l pa t rive isi. Kisa? Sa l te rive isi tou? Bagay la moute avyon? Nou te konn bagay sa, nou te konnen l tou? Li gaye, bagay la gaye. On jèn tifi k kanpe k di bagay sa. Aprè tifi a tèlman sezi, li ri, kounye a l pran, li voye mesaj sou WhatsApp, li di se yon pwason davril ke l t ap bay. Bagay la sèvi m yon egzanp. Mwen di konsa ke ou atache ak moun pou l fè levanjil, men ou pa atache ak moun ki pou ap rale w fè w fè bak nan levanjil. Depi w wè se moun ou wè se foul yo renmen, pran prekosyon avè yo. Depi se foul ou wè l renmen, se nan egzibisyon l vini, men pa vin pran anyen pou nanm ni. Ou pa wè sa m sot di w talè a? Mwen di w konsantre avè m pou tan n ap pase a pou l pa pèdi, paske se yon sakrifis ou fè pou vin la. Menm si se pa tout moun ki fè sakrifis la, men gen moun ki fè sakrifis. Gen moun l ap fè travay a katrè dlapremidi, a senkè dlapremidi, a sizè dlapremidi, pou l gentan prepare pou l vin la. Bat bravo pou moun sa yo, pou l gentan prepare pou l vin la. E pou w respekte sa, e pou w respekte sa, l prepare. Kilè pou l gentan voye yon ti dlo sou li. Li pa menm gentan manje menm pou l vin chita la. E se pou moun sa yo pastè pale, li di w konsa ke pa rete twòp nan televizyon an pou wap pran sèvis nan televizyon. E pa di l di l pa bon, e pa di l di l pa bon. Ou ka pran sèvis nan televizyon, men se pa lè legliz ou ap travay. E pa lè gen priyè nan legliz ou. Se pa lè gen etid nan legliz ou. Si legliz ou gen aktivite ladann, ou oblije kite televizyon an de kote, m pa bezwen konn ki stasyon wap pran ladann nan, ou oblije kite priyè kap fèt sou WhatsApp la de kote. Ou gen telefòn nan de kote, paske priyè nan telefòn yo, yo bon. Gwoup de priyè nan telefòn yo, se bon bon bagay yo ye. Priyè pa telefòn yo, m pa konn kòman yo rele bagay sa yo, gwoup de priyè, m pa konn kòman yo rele yo. Pa egzanp, ou antre, hein? Online, yo bon, yo bon, yo bon anpil, anpil, anpil. Men se pa devan lè w reyini la. Lè w reyini la, la prezans de Dye vizib nan mitan nou menm si nou pa ka wè l. La prezans de Dye la, paske l di lè de, twa. Ale avè m non. Lè de, twa reyini ansanm, kisa l di? Kisa l di? Prezans li la. Konbyen moun ki dakò ke prezans Bondye la? Depi prezans Bondye yon kote gen lavi, gen lapè, gen gerizon. Mwen m deklare aswè a, menm jan dam nan di li te geri yèswa, m deklare si w malad ou pa konnen se pou geri bon mwen o non de Jezi. Resevwa l, se pou geri bon mwen o non de Jezi. Ou kapab malad ou pa konn sa. Ou kapab gen yon maladi anndan w, ou pa menm konn sa. Se lè w al fè tchekòp, doktè a di w malad. Mwen m deklare, lè w pral fè tchekòp la, se pou doktè a pa wè anyen. Se pou aparèy la pa revele anyen. Se pou yo wè w an plèn sante. Konbyen moun ki resevwa pawòl sa a? Yon sèvitè ki di, lapriyè se yon fèm asirans. Paske m remake nou konn anpil chante isi a, si nou priye ak lafwa. Èske li di anyen pa enposib si nou priye ak lafwa. Chante pi fò m tande. Anyen pa enposib. Al ankò. ban m. Si nou priye ak lafwa. Lapriyè se yon fèm asirans. Si nou priye ak lafwa. Lapriyè. Pou mwen ki bouch ki ouvè la? Pou mwen ki bouch ki fèmen? Pou mwen si gen bouch ki fèmen? Pou mwen. Priye ak lafwa. Di sa pi fò. Anyen, anyen pa enposib si nou priye ak lafwa. Anyen pa enposib si nou priye ak la. Frè e sè, lapè Bondye avè w. Byen, apa nou konn kantik la vre? Anyen avè w. Byeneme, lapè Bondye avè w. Frè e sè, lapè Bondye avè w. Frè e sè, di lapè Bondye. Pa lese yo blame mwen. Byeneme, lapè Bondye avè w. Frè m, sè m yo, lapè Bondye avè w.